Twa boul cho, twa boul kraze bank pou tiraj swa 8 janvye 2024 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Donk, m ap di kreyatè la mèsi, mèsi paske li pèmèt ke m kapab prezan pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo. E ke fanatik mwen yo kapab prezan pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Tatou 509 pote pou yo. Donk la maten an fanatik yo, nou kapab konstate ke boulèt la jwe pye l sou nou. Donk nou pral gade aswè a la pou nou wè kisa nou kapab remèt. Donk la fanatik yo, m parèt yon ti jan an reta. E nou prale byen rapid, byen rapid, ok? Nou pa pèdi twòp tan. Donk, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 509, se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk Ti Tatou 509 zanmi m, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon w, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, ou konprann, pou pa rate anyen nan sa ke m ap pataje avèk moun ki abòne avèk chanèl sa a e ensi ke paj Facebook sa chak jou. Ok, ou p ap rate anyen zanmi m. E answit, ou menm ki renmen travay Ti Tatou 509 la, donk meyè fason pou montre m sa, se kite yon jèm sou videyo m yo, ok? Toujou jèm videyo yo, answit pataje yo. Donk la fanatik yo, nou menm ki an Ayiti, alò, ki bezwen jwe bòlèt, toujou fè fich nou nan Avantaj Pam, pi gwo bòlèt an Ayiti an. Telechaje aplikasyon Avantaj Pam nan, enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj Pam nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Pa bliye, se sèlman Avantaj Pam k ap ba nou avantaj sa a. Avantaj Pam, se avantaj pa nou li ye. Donk la fanatik yo, nou menm ki ta renmen antre nan VIP Ti Tatou 509 la, nou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Donk la fanatik yo, pa bliye nan VIP zanmi m nou jwenn mwens boul e menm boul nou avèk presizyon nan ki tiraj pou nou jwe. Ok? Donk la fanatik yo, nou menm ki Etazini, ki nan aktivite, ki pa gen bank pre nou zanmi m, solisyon an se Samy Lotto, se kòmsi m ta di w bank ou te nan pòch ou. Donk, just pran telefòn ou, epi ekri Samy Lotto nan +1 914 505 15 34. Ekri Samy Lotto zanmi m pou kapab fè fich ou depi jodi a zanmi m. Ok? Donk la fanatik yo, san pèdi tan, nou pral antre nan vrè sijè videyo a. Mwen pa bliye, se toujou menm bagay, e menm pwent loto ke n te gen maten an, se toujou apeprè menm, se apeprè menm afich lan. Men, kòm nou konnen maten an nou pran yon gwo baf, donk nou oblije rekalkile bagay yo pou nou pote yon solisyon. Men, sepandan, alò, m pa fè gwo modifikasyon sou afich maten. Ou konprann? M pa modifye gwo bagay. Donk la, guys, premye boul, an efèt, nou konnen maten te gen pwent loto nou ki te, pwent loto nou te gen maten an, se te 3, 4, 6. Donk la fanatik yo, nou pral kanpe konsa la, zanmi m, avèk menm pwent loto yo. Pandan n ap avanse, ok, pandan n ap avanse avèk premye boul nou la, ki se 89. Nòmalman, lè m ap gade New York la, mwen wè ke 89 di anpil bagay pou mwen, paske nòmalman nou gen 30 ki konn pote 89. Answit, nou gen 80 ki konn pote 89, nòmalman yo konn sòti ansanm. Donk, sa ki pi enpòtan, se ke 3 boul sa yo mache ansanm, se 98, 78, 58 oubyen 85. Ok? Donk, pa bliye yè swa yo bay 87, maten yo bay 58, donk kounya la yo fin bay nan New York 58 twazyèm lo. Donk, rete egzakteman 89 oubyen 98 ki pou monte. Donk la fanatik yo, nou genyen 38 ki se menm pwent fanmi 8 lan. Ok, donk yo kapab bay li konsa tou. Epi answit fanatik yo, nou genyen 09 ki pote 89 klè. Ok. Epi lè n ap janbe kounya la nan Georgia, n ap genyen 79 kote ke si nou pran revè l ki se 97, nou fè plizyè sou li, l ap ba nou egzakteman 98. Nou gen 60 ki konn mache avèk 98, ok. Donk la fanatik yo, e m panse ke 89 se yon boul la ki bèl anpil, sepandan nou kapab plis veye l nan New York, ok. Paske m wè li parèt nan New York la nan 20 nan dwat, donk m panse ke nou kapab veye l plis nan New York. Ok fanatik yo. Dezyèm boul nou gen la fanatik yo, se 84. Byen antandi, si tout fwa nou pa ta pran nan 84, monchè, li ta va posib pou nou pran nan yon boul retounen ki se 58, paske gen yon boul la, m twouve 3 boul sa yo, yo mache ansanm, donk sètadi m kapab di an kèlke sòt tou lè 3 tonbe o konplè. Se 30, 58 epi 60. Donk, m gen di mal pou m aksepte ke, gade, pou pa ta, gade, l ap difisil anpil pou pa gen youn nan boul sa yo ki fè yon ti aparisyon. Men sepandan, nou pa pral twò etènize sou yo. Jan m di nou an, si 84 pa monte, se si ke yo sipoze bay youn nan retounèl sa yo. Men, kòm etan done ke nou konnen, e fòk nou fokalize nou sou yon sèl liy, donk nou prale la avèk 84. Nou pral genyen 80 ki pote 84. Anpil fwa tou, 84 48 konn monte avèk 03 30. E si nou pran revè 4 e 58 ki se 85, nou fè mwens 1 sou ladan l, ap rete egzakteman 84. Pa la swit, nou pral vin genyen 44 tou, ok, 44 ki pote 84. E nou genyen 38, si nou pran revè l ki se 84, 83, nou fè plis 1 sou li, l ap ba nou 84. Ebyen, kounye a la tou, lè nou pral janbe kounye a la nan Georgia, si nou pran revè 25 ki fè premye lwa a ki se 52, nou mwens 52 nan sa rete egzakteman 48. E nou genyen 79 ki pote 48, 84. Byen antandi, li pa fasil pou wè 60 parèt pou pa jwenn rès 3 boul sa yo dèyè ki se 73, 84, 59, 95. Donk, mwen menm pou ka aswè a la, mwen chwazi plis panche m sou bò 84 la, ok? Donk la, fanatik yo, dènye boul ke n ap pote pou nou la aswè a la, se 01. Donk, nòmalman, depi nou wè 30, ok? Dayè, si nou pran revè 30 ki se 03, nou mwens 2 ladan l, l ap rete egzakteman 01. Nòmalman, 3 boul sa yo mache ansanm, se 80, 01 oubyen 10 oubyen 28, 82. Donk, kisa yo fè la a? Yè swa, yo bay 82, maten an yo bay 80. Donk, gen yon fòt pwobabilite pou yo vin monte la avèk, tèt chaje, wi, menn. Gen yon fòt pwobabilite pou yo vin monte avèk 01. Donk, nèg yo jwe sou nou avèk 03 sa a, paske depi avan yè, li menm avèk 01 te sipoze tonbe. Ou konprann? Donk, m pa renmen lè nèg yo ap jwe sou mwen konsa bòlèt la. E lè konsa, m gen di mal pou m sène yo, paske nòmalman, m vin nan lanbara, paske lè w vin rive nan yon dat, ou jwenn yon boul ki pwisan, epi yon boul ou te jwenn ki te pwisan nan yè, epi ou p ap ka aksantye sou li vrèman. Donk la, fanatik yo, bòlèt la vin mete nou nan yon sèl ti soulye. Ou konprann? Donk, m panse ke n ap avanse kanmenm, donk se si ke fòk li chanje faz. Ok? Donk la, 01, fanatik yo, se yon boul ki trè bèl, trè move la, paske nòmalman nou genyen 58 deja ki rale 01. Pa la swit, nou genyen tou 80, 80 ki pote l, e 03 pote l tou, pa bliye m di nou 80, 3 boul sa mache ansanm, 82, 80, epi 10. Epi pa la swit, fanatik yo, nou genyen 83 ki pote 10. Si 83 pote 10, se si ke 38 kapab fè menm bagay lan. 01, si nou pran, ay, 09, si nou pran revè l ki se 90, nou mwens nan sa ap rete egzakteman 10. Answit, nou genyen 60 ki pote, ki rale 10. 79 konn monte avèk 01 10, e nou genyen tou 25 konn pote 01 10. Donk, fanatik yo, se konsa ke n ap kanpe pou aswè an la. Donk, n ap pote 2 maryaj pou nou, fanatik yo. N ap pote 89 84, epi n ap pote 96 01. Donk, an pasan, pandan m pale de 96 01 an, nou kapab kore 96 pou mwen. Ok? Nou kapab kore 96 pou mwen, fanatik yo. Bon, e, bon, fè yon analiz. Bon, fè yon analiz. Bon, anyway, n ap kanpe konsa la, fanatik yo, 96 01, ok? Se 2 maryaj sa yo ke n ap pote pou aswè a la. Donk, mèsi avèk nou menm ki rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e pral pataje l. Anpil love pou nou fanatik yo. N ap kwaze nan live rezilta pita pou nou vin selebre kòm.